Senyè, mèsi. Sòm 140, se la nou pral fè lèkti pou Sòm 140. Sòm 140, ann ale, Sòm 140. Sòm 140. Psaume de David, Psaume de David, Psaume 140, Psaume de David, Psaume de David. Ann ale, Psaume de David. Éternel, délivre-moi des hommes méchants. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et sont toujours prêts à faire la guerre. Prodigy Radio. Ils aiguisent leur langue comme un serpent. Ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Éternel, garantis-moi des mains du méchant. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Verset 5. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets. Ils placent des raies le long du chemin. Ils me dressent des embûches. Verset 6. Je dis à l'Éternel, Tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Verset 7. Éternel, Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Verset 8. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant. Ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Verset 9. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres. Verset 10. Que des charbons ardents soient jetés sur eux, qu'il les précipite dans le feu, dans des abîmes, d'où ils ne relèvent plus, d'où ils ne se relèvent plus. Verset 11. L'homme dont la langue est fausse et ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Verset 12. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom. Les hommes droits habiteront devant ta face. Vèsè n ap konsidere aswè a se vèsè 12 avèk 13 la, hein? Vèsè 12 avèk 13 la. L'Éternel fait droit aux misérables. Il fait justice aux indigents. Zanmi m, m vle pou w kite nenpòt sa w ap fè aswè a la. Avan pastè Jonas monte aswè a, mwen ta renmen w pran ti tan sa aswè a. Pou panse avèk de vèsè sa yo, vèsè 12 la avèk 13 la. Ki di, Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célèbreront ton nom. Les hommes droits habiteront devant ta face. Zanmi m David nan Sòm 140. Nan Sòm 140, ki t ap mande Senyè a pou Senyè a te delivre l de moun ki mechan sa yo, dèzòm mechan. pou Senyè a te prezève l devan moun ki pa t vle wè l yo, moun ki vyolan yo. Nou konn sa ki rele vyolan, pa vre? Ann Ayiti, gen yon vyolans ki terib la, en. Si David te lòt bò a, David t ap pale a Senyè a, David t ap di Senyè a, Seigneur, délivre-moi des hommes méchants. Moun k ap tiye moun ann Ayiti yo. Li t ap mande pou Senyè a te prezève l, te konsève l, te pwoteje l de tout vyolans sa yo k ap pase ann Ayiti a. Zanmi m, se vre ou gen dwa pa ann Ayiti, en. Ou gen dwa pa ann Ayiti. Men nan sa w ye la a, nan sa k ap pase la a, nan epe sa ki plonge sou tèt ou a la a, pou plan sa k ap fèt sou ou a, ou pa konnen non. Pou etid k ap fèt sou tèt ou la, pou sa ki pare pou ou la zanmi m, ou gen enterè malgre w isit Ozetazini pou di Senyè, à la manière de David, délivre-moi, délivre-moi des hommes méchants. Paske dèfwa ou konnen ap viv a mari w, pa vre, e poutan mari w se yon mechan. Ou konn ap viv avèk madanm ou, dèfwa madanm ou se yon mechant. Ou konn ap viv avèk de zanmi ke ou bay kè w, pa vre? Ou konnen nan anviwònman an, sa rive anpil fwa, nan travay la la, ou ale nan travay la manje, ou mete ti valiz ou la, dèfwa, konnen. Nou konn sa m vle di a. Sètadi ke ou menm, ou menm zanmi m, ou menm zanmi m, ki ap sèvi Bondye w nan batay. Aswè a la ou bezwen mande Senyè pou l kapab delivre Ayiti de dirijan mechan sa yo. Ou bezwen mande Senyè a pou l fè Ayiti gras, pou l pwoteje Ayiti, pou l pwoteje Ayisyen yo, pou l pwoteje fanmi nou ann Ayiti. Seigneur, préserve-moi des hommes violents. Ou bezwen di sa aswè a. Oh yes. Paske moun ki mechan an, menm lòske l ap griyen dan avè w, nan kè l se yon lanfè ke l gen pou ou. Sa di ke l ap panse mal pou ou, pandan w ap fè byen pou li, tande. Sa poko rive w, zanmi m. Sa poko rive w. Sa poko rive w. Ou wè moun nan yon sitiyasyon, pa vre? Ou wè moun nan yon sitiyasyon e konsyans ou touche w. Konsyans ou repwoche w. Bondye pale nan kè w, sansibilite w ale lwen, pa vre? Ou santi genyen, ou santi w pa nòmal antanke sèvant de Dye, antanke moun Bondye fè gras, antanke moun ou sonje kote Bondye te pran w, ou sonje kote Bondye t al ranmase w, ou sonje nan ki mizè ke w te ye, pa vre? Sa touche w antanke imen, pa vre? Lè w wè yon moun nan pwoblèm, lè w wè yon moun nan mizè, lè w wè yon moun nan soufrans, ou pito pa peye bil ou pou w ede moun nan. Men sepandan, gen de moun malgre tout sa w fè pou l renmen w, li p ap janm renmen w. Gen de moun menm lòske w te mete tout dan nan bouch li an nò, sa pa sifi, li p ap janm renmen w. Paske li just pa renmen w. Sa poko rive pou kote kèk moun pou di a, m pa renmen manzè. Men ban m di w yon bagay zanmi m, kiyès ou ye pou tout moun ta renmen w? Kiyès ou ye, kòman w rele pou ta vle pou tout moun ta renmen w? Kontinye fè byen. Sèlman di Senyè, délivre-moi des hommes méchants. Se sèl Senyè ki kapab gen kapasite pou l wè kè yo. Dèfwa moun nan konn ap priye avè w, moun nan konn ap met manje nan bouch ou, li konn ap fè de bagay ke ou panse ke se zanmi w, se moun pa w la. Sa poko rive w tonbe anba yon blofè, pa vre? Ban m eksplike sa m di a. Sa poko rive w tonbe anba yon blofè? Yon nèg ki pa renmen w vre men t bezwen yon rezidans nan men w. Yon nèg ki pa renmen w vre lefètke w se yon nurse w ap fè kòb. Epi kounye a la menm l ap ba w fake love, pa vre? Epi dèyè do w li ap griyen dan l, li di w enbesil. W ap gitan savwa. Epi kounye a, lè l wè avè w l ap di w, cheri w manje? Tu as mangé aujourd'hui? Rele w nan telefòn maten, midi, swa. Retire bagay nan pye w. Bon, sa poko rive non. M pa rete kwè gen moun ki anba live la ki konprann, ki viv sa m ap eksplike a la. Se pou m trase vrèman, se pou m trase mechanste lòm nan. Sa di ke ou gen enterè, menm jan David di l la. Di, David te di konsa, li di Senyè a, nan Sòm 140, Éternel, délivre-moi des hommes méchants. Se sèl Letènèl ki kapab delivre w nan sa w ye a. Se sèl Letènèl ki kapab delivre w de moun ki pa vle wè w yo. Se sèl Letènèl sèlman, plan yo gen nan tèt yo a pou ou a, plan yo gen pou yo ekstèmine w la, plan yo gen pou yo fini avè w la, plan yo gen pou yo fini avèk fwaye w la, plan yo gen pou yo fini avè w nan travay la. Se sèl Letènèl ki kapab delivre w, ki kapab prezève w. M pa konnen si ou menm, si w konte sou fòs fizik ou, men David li menm, David li menm, li di, Senyè, delivre m. Se si sèten David te konnen nan sa li a, se sèlman Letènèl ki kapab delivre l. Gen de moun ki ap viv an ipokrizi avè w. Gen de moun ou gen nan antouraj ou k ap rele w nan telefòn. Menm lòske ou ta gen aparèy sou telefòn nan pou detekte èske moun sa se zanmi w li ye, èske moun sa se moun pa w li ye, èske moun sa ou ka konfye vant ou avè l. Zanmi m, ban m di w zanmi m, ou konn sa fò la toujou? Ou konn sa k fè w la toujou? Se paske w inosan, tande. Ou konn sa k fè w la toujou? Se paske Bondye gen yon wout li vle fè avè w. Se paske Bondye pa ta renmen pèdi w, tande. Se pa paske w twò fò, paske bon, paske w twò bèl moun, en. Zanmi an, pa twò lè w t ap pase mizè w ap bat bèt ou non pou w te jodi a la pou w kapab gen yon bèl djòb nan men w. Men, lefètke mechanste a nan kò l, li pa t wè pou l t al lekòl, pa vre? Li pa t wè pou li te fè efò ak tèt li. Men jodi a, men jodi a, jodi a, w ap rekonpanse fwi sakrifis ou jodi a. Ou gen tout ènmi sa yo. M ap di w zanmi m, pran kouraj. Pran kouraj, pran kouraj. David di, Letènèl, délivre-moi des hommes méchants. Préserve-moi des hommes violents. Qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur. Ou pa ka konn sa k ap pase nan kè w. Ou pa ka konn sa k ap pase nan kè mari a. Ou pa konn sa k ap pase nan kè timoun yo. Ou pa konn sa k ap pase nan kè zanmi w lan. Nan kè moun sa ou di ki zanmi w lan. Ou pa konn sa k ap pase nan kè moun sa w fè konfyans, w ap rakonte ti nenpòt ti bagay ki pase nan kay ou. Ou pa konn sa k ap pase nan kè li. Ou pa genyen kapasite pou detekte sa l gen nan kè l pou ou. Mwen di w byen. Mwen di w byen. Sè Sentemèn Louima, silvouplè, no comic please. Ankò yn fwa. Ankò yn fwa. Pa fè sa. Sèlman mande Senyè a pou l kapab chanje kè moun ki pa vle wè w, kè mechan yo, pou l kapab rale yo a la repantans. Di Senyè, chanje moun k ap fè plan pou tiye m yo, moun ki ap fè plan pou kraze maryaj mwen, moun k ap fè plan pou mete dlo nan zye m yo, moun ki rayi m yo. Sa se youn nan bagay nou dwe mande Senyè a. Di, Senyè, mwen pa gen kapasite pou m konnen kiyès ki renmen m vrèman, kiyès ki pa renmen m. E m konnen se ou menm ki renmen m, en. Mwen di w dèfwa mara konn kouche dèyè do w, pa vre? Li pa renmen w vrèman, en. Dèfwa w konn fè 20 tan avèk yon moun andedan yon kay. Moun nan pa renmen w vre non. Ènmi an ap file lang ni kòm on sèpan. L ap file lang ni kòm on sèpan. Pou l pike w, en. Moun ou plis fè konfyans lan, se li menm ki pral trayi w. Moun ou panse ki zanmi w lan, se li menm ki ap file lang ni tankou on grenn egiy, en, pou l lage yon pwazon anndan w pou l fini avè w. Zanmi m, mande Bondye pou l pran kontwòl sitiyasyon, tande. Mande Bondye pou l pran kontwòl sitiyasyon lavi w, pou l kontwole atmosfè a. Paske m di w byen, si w rete w ap jwe nan levanjil, gen de pwoteksyon ke Bondye p ap ba w. Gen de bagay, si w pa kanpe ladan l, si w pa kanpe ladan l, w ap pran nan dans pou kont ou, tande zanmi m. Paske ban m di w yon bagay zanmi m. David ki David, li konnen gravite ènmi n yo. Li konnen kisa yon mechan kapab fè. Nou konn sa yon mechan kapab fè. Sa pa itil li anyen, li tiye w pou dan ri. Menm lòske li pa ka eritye ke li pa ka posede sa w genyen yo, yo p ap vin jwenn li. Men lòske kè moun se di li di, se defèt ou li wè pou l, gade, l ap tann defèt ou epi pou l fete. David nan Sòm 4 la, li di konsa, Etènèl, garanti mwa dè men dè mechan. Sa di ke David ap mande Bondye yon garanti pou l pa kite l tonbe anba men mechan yo. David ankò kontinye pou l di, Préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. David, wi, yo di w, Le roi David. Kiyès ou ye ou menm? Ou pa konn w ap mare yon krab epi krab la ap bat pou l mòde w, pa vre? Ou pa konn w fin antre yon moun isit epi li soti pou l nan konpetisyon avè w, en? Ou pa konn w konn fin fè yon byen pou yon moun epi moun nan kanpe pou l joure w, pa vre? Moun nan soti pou l tiye w, pa vre? Ou pa konn wè ou soti pou ap ede yon moun, epi moun nan soti pou l kraze w, pa vre? Ayisyen nou ye, pale avè m, pale avè m, pale avè m. Pataje live la, pale avè m, pale avè m. Pataje live la, pataje live la. Pale avè m, pale avè m, pale avè m. David kontinye pou l di nan vèsè 5 la, Des orgueilleux me tendent un piège et des filets. Ils placent des raies le long du chemin. Ils me dressent des embûches. Se sa k ap pase ann Ayiti a, zanmi m, ann alèz. Nou wè kòman nan vire tounen, nan anpil tanpri souple, pou yon ti moso wout fèt ann Ayiti, pa vre? Menm yon komisarya nou pa ka reponn pou n fè pou tèt nou, non, ann Ayiti. Men w ap gade nan yon laps de tan, yon moun ki gen kè di yo, yon moun ki mechan yo, yo pran yon ti bouchon gaz, epi yo pran yon grenn alimèt, yo boule sa nan yon segonn, pa vre? Sètadi ke li fasil pou moun nan kraze, detwi yon bagay ke w fè konbyen tan ke w ap konstwi, pa vre? Zanmi m, m ap di w yon bagay. Si Letènèl pa pran defans ou, Ou pa la ankò non. Si Letènèl pa kanpe pou ou zanmi m, jan w ap fè ti chèlbè w la la, ann fè yon analiz, ann fè yon analiz. Pou moun ki ap travay nan lopital oubyen pou moun ki konn pase vizite lopital, pa vre? N ap konprann vit sa m ap di nou an la. Si w konn pase vizite lopital, pa vre? Gen moun bwa nen pwenti, moun afè bon, e ke ki nan oksijèn oubyen ki nan koma, pa vre? Sa di ke m ap di w, si Bondye t ap gade sou koulè, li t ap gade sou mwayen ekonomik, ou pa t ap gen plas ou la, pa vre? Sètadi ke moun ki pa renmen w lan pa gen anyen ou pral fè pou l renmen w. Sètadi, ènmi w lan p ap janm renmen w. Moun ki chwazi fè w mal la, li pa bezwen yon rezon ki valab pou l fè w mal. Manman m toujou di m dan pa kè, pa vre? Dan pa kè. Pitit gason m dan pa kè. Li te gen yon ti chen etan Gonayiv, li rele ti chen an dan pa kè. Li rele chen an dan pa kè, dan pa kè. Dan pa kè, dan pa kè. Nou panse se te yon blag, pa vre? Men l te konn sa l t ap di a. M p ap ankouraje w pou w pa fè byen ankò, pa vre? Men sèlman be careful, tande, be careful. Paske Jezi li menm, Jezi li menm, li te trayi, pa vre? Yo te trayi l, se pa tout moun ki te renmen l. Sa vle di ke ou menm, ou bezwen pran anpil prekosyon, pa vre? Sa vle di ke David konnen ke li te gen moun ki t ap pèsekite l. Li konnen gen moun ki pa t renmen l. Li konnen gen de moun ki ta renmen lanmò pou li. Li konnen y ap jwe tout sa yo kapab pou yo te fini avè l. Men David konnen li menm li pa t kapab fas avèk taktik mechan yo. Ban m di w zanmi m, sèl Letènèl ki kapab defann ou nan sa w ye a. Menm jan David konnen ke se Senyè a sèlman ki te kapab pwoteje l, prezève li, kapab delivre li anba men mechan. Ay, m ap di w moun ki pa vle wè w la, moun ki jalou de ou menm nan, ou pa gen anyen w pral fè. Sa se nan li menm li rete. Sa zafè pa w menm si w pote tèt ou ale. N ap salye Josué Cassagnol, mon ami frère. Ou pa wè gen de moun ou konn pa gen pou menm ou konnen ou pa gen avè l, pa vre? E poutan moun sa se ènmi w, pa vre? Bon, si Bondye pa di yon mo pou ou, w al pote fal ou ale. Ou bèna wi. M pa konn si sa rive nou. N ap salye Jackie Germinal. Shalom, shalom, mon ami Josué Cassagnol. Radio Prodigy. Yes, m ap di nou sa. Pa nan manti ak tèt ou, tande zanmi m. Pa nan manti ak tèt ou. Pa nan manti ak tèt ou. Pa nan manti ak tèt ou. Tes ennemis sont nombreux, malgre w pa fè anyen. Nou kab imajine mwen menm nan radyo sa la a, malgre m se moun tout moun, pa vre? Mwen menm ki nan radyo sa la a. Malgre Josué Cassagnol ki fè soupe espirityèl, ki ap ban w levanjil, ou panse nou pa gen ènmi? Ou panse nou pa plen moun ki rayi nou? Gen de moun, gade, al site non Josué Kasagnon la avè yo. W ap wè ki longè kòn yo. Al pale yo de PDG Duckenson, w ap konprann. Nèg sa, mesye, nèg sa vin fè nou pa kanpe sou anyen la avèk yon pwodiji, pwodiji. Nèg sa la, bagay fè nou pa ka fè kòb non. Nèg sa la, se pil moun l ap genyen. Nèg sa la, ba, men guess what? Bondye wè tout bagay. Bondye wè tout bagay. Bondye wè tout bagay. Bondye konn tout bagay. Bondye ap kanpe pou ou zanmi m. Petèt ou menm jodi a la ou anba yon soufrans. Ou travay di, ou te travay di pou fè yon ti byen. Men se byen sa a ki vle mete dlo nan zye w, pa vre? Menm jan David di, Senyè, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents, qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et sont toujours prêts à lui faire la guerre. Oh yes. David, nan vèsè David kontinye pou l di, li di konsa, L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Yo gen pou yo fini, moun ki pa vle wè w la, moun k ap pèsekite w la, hein, moun malgre tout sa w fè ki bon pou li, ki pa renmen w. Krab sa w ap chèche demare a, krab sa w ap demare a ki vle mòde w la, kite l, li gen pou l pèdi dan l. Gade, recommande ton sort à l'Éternel. Voilà. Recommande ton sort à l'Éternel et il te délivrera. La bataille n'est pas à vous. La bataille n'est pas à vous. Mwen vle nou konprann sa e tande sa aswè a. Batay la pa pou ou, se batay Letènèl li ye. E David, pou l fini, li di, Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables. Se yon gwo pawòl David di la. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Jodi a la, se nòmal. San yo pa tande w vle kondane w, pa vre? Pou yon byen w te fè, yo vle se fen yo pou fini avè w, pa vre? Pou yon vye kay ou travay di w fè, pou yon vye machin ou voye, pou yon vye biznis ke w fè an Ayiti, pou yon bèl machin w ap woule isit. Ou panse se Ayiti sèlman ki gen egri, pa vre? Isit chaje yo tande. Isit chaje yo tande, be careful, hein. Pa di konsa se sèl Ayiti ki gen mechanste a. Isit papa. Isit papa. Isit papa. Hein. Prodigy Radio, la radio des gens. Men m ap di w byen, Letènèl fè jistis aux indigents. Aux indigents. Oh my goodness. Nou konn wè l ap jwe moun endijan pa vre? L'Éternel fait droit aux misérables. Considérez-vous comme des misérables ce soir? Considérez-vous comme des misérables ce soir? Considérez-vous comme indigents ce soir? L'Éternel vous fera justice, pa vre? L'Éternel vous donne, ou vous donnera, vous donnerez, ou vous donnerez justice, pa vre? L'Éternel vous donnerez justice. Zanmi m. Mete w sèlman nan pozisyon yon moun ki mizerab. Konsidere w pa t gen pèsòn ki pou fè jistis pou ou. Lage kò w, ouvri de bra w, rele Jezi sèlman. Il vous fera justice. Il vous fera justice fas avèk moun k ap pèsekite w yo. Fas ak mari ki vle lafen pou ou a, pa vre? Fas ak madanm nan, fas ak moun k ap fè w mal yo. L ap fè jistis pou ou, tande. Zanmi m, David pou l fini li di wi, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Garanti sètèn, garanti sètèn zanmi m. Les hommes droits habiteront devant ta face. Èske w se moun ki vle abite devan fas Bondye, devan prezans Bondye? Èske w se moun, youn nan moun ki vle, yon moun ki jis, ki pou ap selebre le non de Letènèl? Zanmi m, zanmi m, li pa twò ta, pa vre? Se pa lajan k ap ba w jistis sa a. Se pa lajan k ap pral ba w pwoteksyon sa a. Se pa lajan ki pral ba w viktwa sa a. Paske si se lajan ki te kapab ba w viktwa sa a, ou te pase lontan. Si se lajan ki te kapab ba w gerizon sa w ap chèche aswè a la a, avèk maladi k ap wonje lavi w la, avèk imilyasyon ke w ap andire a, ou te pase lontan. Men piske batay sa a, se batay Letènèl ke li ye. Letènèl ap fè jistis pou ou. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables. Parole de David. L'Éternel fait justice aux indigents. Oui, l'Éternel fait droit aux misérables. Il fera justice aux indigents. Zanmi m, sispann voye kòb Ayiti, zanmi m. Mwen konn sa byen, se Ayisyen nou ye, se Ayisyen m ye tou. Dèfwa nou anndan legliz, nou pa ka tann jistis Bondye. Nou pa ka tann jistis Mèt la. Nenpòt ti bagay fè nou eksploze. Nenpòt ti bagay fè n al chèche jistis, fè n al dèyè jistis lòm nan ki pi vit nou panse. Zanmi m, sa pa p rele jistis. Sa rele revanch. Men ofèt, se Labib ki di l nan Sòm 140, le vèsè 12, Letènèl fè jistis o zendijan. Ou menm ki san fòs, jodi a la, jodi a la ou san fòs, ou pa gen pèsòn, ou pa gen lajan ki pou defann ou, pou pran avoka, ou pa gen lajan pou mete sou dosye imigrasyon lan, ou pa gen lajan pou pran yon doktè ki pou ba w swen, ou pa gen yon asirans. Men m vin di w aswè la, Letènèl se asirans ou, Letènèl se garanti ou, Letènèl se fòs ou. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Pa enkyete w de anyen, menm lòske mond lan boulvèse, menm lòske mond sa ap chavire, menm lòske mond sa prale alanvè, men lefètke w se moun Lesenyè, ou se yon favoritism. Lefètke w se moun Lesenyè, ou se moun ki gen priyorite. Lefètke w se moun Kris la, Menm lòske mond lan ap vire alanvè, menm lòske menm lòske ou wè laj ap monte ou poko kapab fè timoun, ou wè presyon ap tonbe ap depòte moun, pa enkyete w, paske Bondye k ap veye w la, li pa janm kabicha. Paske Bondye k ap veye w la, li pa janm dòmi. Bondye k ap veye w la, li pa ka kite maladi sa fini avè w. Bondye k ap veye w la, li pa ka kite ènmi w pa konnen an fini avè w. Bondye k ap veye w la, ou koute l chè. Ou koute Bondye chè. Li pa ka bay ou konsa. Prodigy Radio. Bondye k ap veye w la. Li wè w inosan. E m garanti w, moun ki ap swete mal pou w yo, moun k ap swete mal pou w yo, yo gen pou yo temwanye. E ou menm ou gen pou w kanpe pou w di, Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Oh yes! Ou gen pou kanpe pou di, L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien et il me fait reposer. Ou gen pou kanpe pou di, Letènèl se bèje mwen, m pap janm manke anyen. Il me fait reposer dans les verts pâturages. Gade zanmi m. Pa enkyete w pou anyen. Mwen konnen gen moun ki pap travay, ki pap travay depi 2 zan, 3 zan. Men Letènèl pran swen yo, wi. M pa konnen si se yon moun Letènèl mete sou wout yo pou mete yon moso pen nan men yo. Men Letènèl pran swen yo. Gen de moun mwen konnen ki pa gen papye nan travay nan peyi sa a. Gen de moun mwen konnen ki voye mande kat travay yo, kat travay la bloke, li pa janm ka vini. Men Letènèl pran swen yo. Mwen konnen gen de moun ke doktè te di ki pa t ap fè pitit. Gen de moun mwen konnen lasyans te di pa gen posibilite pou yo ansent. Laj ap monte. Mèsi frè Josué Cassagnol. Oh yes. Letènèl se sèl otorite ki demanti lasyans. Lasyans pa ka kanpe devan Letènèl. E lè Letènèl pale, lasyans bese byen ba. Li di lasyans ou manti wi, paske je suis l'Éternel. Je suis l'Éternel. Le Dieu qui délivre, le Dieu qui donne la liberté, le Dieu qui libère. Lasyans gen dwa di konsa ou fè kansè. Sa rive pandan semèn nan m te ba nou temwanyaj la. Mwen te ba nou temwanyaj de frè a ki te pase nan travay la nan yon segond, misye fini tankou yon egiy. Doktè di pou l al pran kimoterapi, li fè kansè nan senti. Epi frè a te ap pale sa avè m nan travay la, mwen wè misye, m wè l trè seksi pandan 2 semèn mwen pa wè l la. Epi l ap eksplike m ke doktè di l fè kansè nan senti. Fòk l al pran kimoterapi. M di, mon ami frè, èske w fè Bondye w la konfyans? Li di m, ou ka konprann, jèn gason nan laj mwen, petèt misye gen dwa ban m 1 an, 2 zan. Epi misye di m konsa, Brother Duckens, m fè Bondye konfyans wi, men kou a di. Di frè m, pa gen ka ki twòp pou Lesenyè. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. E m pa ankouraje w pou al nan pran kimoterapi sa. Al konsilte mèt ou, mwen menm m ap priye pou ou nan radyo a. Nou pral lage ka bay Lesenyè. Nou te di frè a sa. Nou te di frè a sa. Li k ap tande radyo a la pandan m ap pale la. E m gen pou m fè l rele nan radyo a tou. Mwen te remonte moral li, li te tande mwen. Li di, pastè m di m pou m fè tèl remèd. Li vin achte ti medikaman, ti bagay, ti anana li, lòt ti bagay li, pou l fè ti remèd li. M di, mon frè, nan moman w ye la, on sèl moun ki kapab defann ou, rele Jezi de Nazarèt. M di m ta konseye w pou al tcheke, w al fè yon lòt tchèk nan yon lòt doktè, pou w wè èske rezilta yo se menm. Li pran konsèy mwen, li tande mwen, nou te priye pou li. Men sa Bondye ka fè, medam, mesye. Ou menm k ap rete, k ap jwe, k ap betize, jèn gason, anfòm menm jan avè m. Toujou an souriyan ki pa janm, m pa janm ko wè sèvitè sa pou l fache. Relax. Nan yon semèn ke li aprann ke l fè kansè nan senti, misye te gwo nèg menm jan avè m, misye vin tankou prèske Ti Dikens. N ap di glwa a Dye, avan yè nou sèvitè a vin jwenn nou nan travay la, epi souri sou lèv. M di, sa k pase frè m? Li di, monchè, m di Bondye mèsi. Li di m di Bondye mèsi, m di Bondye mèsi, mèsi anpil frè Duckenson, m di sa k pase. Misye di w konnen, lè m rive nan doktè a ankò, m al fè yon tchèk ankò, pa vre? Li di paske ou te vin ban m plis kouraj. Ou te vin ban m plis kouraj. Paske m te santi m yon ti jan batri lespri m, m te santi ke m yon ti jan feblès. Li di, monchè, gon dezyèm egzamen ki fè, egzamen an revele ke pa gen kansè. Se yon kesyon don mas gaz ki melanje avèk yon fredi ki te kache nan senti mwen. Se yon mas gaz plis yon fredi ki te nan mwen menm e ke plis de pè ke de mal. Frè a kontan, m di mèsi Senyè, m di glwa a Dye. Sa montre m zanmi m, olye pou fè, pou mete konfyans ou avèk lasyans, fè Bondye konfyans. Menm lòske lasyans ta di ou pral mouri demen, kenbe flanbo levanjil ou a, aji fwa ou. Paske gen kèk bagay Bondye pral fè pou ou. Gen kèk bagay Bondye pral fè pou ou nan sitiyasyon ke w ye a. Mwen vin di w aswè a konsa, Bondye kapab fè l ankò. Bondye, se li menm ki gen dènye mo a. Si se nan volonte Bondye nan sa w ye a pou w rete ladan l, that's fine, di glwa a Dye, di Senyè ke ta volonte swa fèt. Si se nan volonte Bondye pou ènmi an fè sa l vle avè w, di Senyè ke ta volonte swa fèt. Si se nan volonte Bondye pou pa gen pitit, di Senyè ke ta volonte swa fèt. Pa mete dlo nan zye. Pa mete dlo nan zye. Sispann avèk dlo nan zye w la. Sispann avèk dlo sa k nan zye w la. Si se volonte Bondye, ou te prete ou voye kat travay la ale, ou pa jwenn li. Oubyen ou di ou voye l ba ou pa resevwa l. Sa rive anpil, gen de kote ou abite isit, ou desann lakay moun. Epi ou itilize adrès la. Epi w ap ekri imigrasyon, imigrasyon voye papye ba ou. Mèt kay ap plede kenbe papye, ou di mwen si y ap fè w mechanste, yo chire l. Yo chire papye sa, ou pa janm ka jwenn yo, y ap fè w mechanste. Men gon zye k ap gade w, tande. Ban m di w, gon zye k ap gade. Gen de moun, se pa imigrasyon ki pa ekri w vre, non. Se adrès ou bay la, se kote w desann nan. Se yon mechanste ke y a fè w. Y a fè w peye kèske le frekan. Paske yo panse se yo menm sèlman ki te dwe isit. Lefèt ke w bat wout la, w sot Brezil, w soti Chili, Bondye fè w rive isit. Sètadi, yo wè w gen rèv, yo wè Bondye ap pase avè w. Men yo pa konnen, se pa ou menm ki met tèt ou la, men se Bondye ki mete w la. Mande Bondye pou l pale pou ou, pou l aji pou ou. Di, Letènèl, préserve-moi des hommes violents. Délivre-moi des hommes méchants. Paske yon moun ki fè yon moun yon bagay konsa, se yon mechanste ki nan kò w. Se yon lisifè ki nan kè w. Gen kèk bagay yon moun fè w, se dyab la ki nan li menm. Zanmi m, ou wè moun ki te pran Danyèl, ki te lage Danyèl nan fòs o lyon yo? Kote wa te bay lòd, malgre li te renmen Danyèl anpil. Li te, piske li te pase lwa l, li mèt se te manman l, li mèt se te papa l, ki t ap priye Bondye sou bout kote l te ye a pou te lage l nan fòs o lyon an. E lè l vin aprann se Danyèl, sa te fè l mal, men Danyèl te oblije ale. Men lòske Danyèl li menm te rive anba a, lefètke se pou Letènèl ke Danyèl t al nan fòs o lyon an, lefètke se Bondye yo te lage nan twou avèk Danyèl, pa vre? Danyèl te rive, lyon te zanmi l. Nan sitiyasyon ke w ye a, ènmi t pa vle wè w yo reprezante lyon nan fòs la. Yo pa ka fè w anyen. Ou konnen yo pa ka fè w anyen, pa vre? Si yo te kapab, yo ta fè l deja. Valè sa yo fè, ou pa konnen. E sa ki bèl nan Bondye a, yo panse ke yo lage Danyèl nan fòs o lyon pou fini avèk Danyèl. Nan sa, nan papye yo kenbe yo, oubyen yo chire, oubyen maji yo voye fè sou non, oubyen ekspedisyon y ap fè dèyè w la, se pou te fini avè w. Y ap tann pou y al fete, pa vre? Gen de moun ki anba live la la, si w te konnen sa k ap fèt sou non w, ou ta mete de men nan tèt, ou ta rele anmwe. Men Bondye pa kite w wè sa. Men sa k pral bèl nan finisman istwa a Danyèl la, kote ke Danyèl soti sen e sof, pa vre? Pa t gen kondisyon ki te reyini pou Danyèl te soti sen e sof. Ou konn sa ki yon lyon, pa vre? Wa a di, Bondye Danyèl la, ban m rele Bondye Danyèl la. Gen de bagay yon moun ap fè w. Gen de jan moun nan soti pou l fini avè w, li wè l pa ka fini avè w. Epi ou menm ou pa konnen ti bibou nan men w, w ap priye Bondye. Anba live w ap priye. W ap di Bondye, fè m gras, pwoteje m de tout moun ki pa vle wè m yo, de tout moun ki ta renmen wè echèk mwen yo. Ou travay di, ou antre nan studio, ou fè album. Yo wè se bòykote pou yo bòykote w. W ap fè radyo a la, lefètke Bondye itilize w lè w pale moun beni. Ou gen anpil ènmi, ou gen moun ki pa vle wè w. Yo lage tout diskredi sou ou, men ou menm pa mande mal pou moun sa yo. Sèlman mete w sou jenou w, di Bondye, di Senyè, tanpri chè Senyè, aji pou mwen. Délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents. E kòm ou konnen deja nan vèsè 12 la, li di, Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Bondye pa nan patipri, se nou menm ki nan patipri. Se nou menm ki pa janm vle bay verite. Nou toujou ap bwose bagay la. Lefètke l pale nan sans moun ou renmen anpil la, ou tòde l pou bay moun li pa merite l. Men lesyèl pa konsa. Men lesyèl pa konsa. Lesyèl pa konsa. Lesyèl pa konsa. E si w di w se disip Kris, si w di w ap mache avèk Kris, ou sipoze gen tanperaman sa a. Ou sipoze gen tanperaman sa a. Ou pa vin brase zen. Ou pa vin pale moun mal nan sèvi Bondye, anba live. Ou pa vin gade sa moun ap ekri, ou pa vin gade sa moun ap di, ou pa gade bi priyè moun pou al rele yon lòt sè pou al di sa. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom. Les hommes droits habiteront devant ta face. Di Senyè, m vle ke m se youn nan moun ki dwat yo, pou m kapab abite nan prezans ou. Senyè, fè m gras. Defann mwen de tout advèsè m yo, de tout moun k ap swete mal pou mwen, ki vle echèk pou mwen. Ou bezwen fè yon priyè konsa aswè a. Di, Senyè, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents. Lè anpil fwa, si w ta kab imajine konbyen moun k ap swete mal pou ou, si w ta kab imajine konbyen moun k ap fè plan pou yo revoke w nan travay sa a, si w ta kab imajine konbyen moun k ap swete pou w tonbe, konbyen moun ki pa renmen fòm tèt ou, malgre ke w genyen sansibilite pou ede moun, men kontinye fè byen, kontinye ede. Kontinye ede, kontinye ede. Kontinye ede, paske pandan w ap ede a, moun ap swete mal pou ou, men ou menm w ap jwenn benediksyon. Letènèl ap pwoteje w, l ap pwoteje fanmi w, l ap pwoteje tout sa w manyen. L ap kenbe volan machin nan di, menm lòske tout boulon nan kawotchou machin ou ta delache. Letènèl ap fè machin nan koure nan yon pye bwa kanmenm pou l pa al lage w anba nan falèz oubyen pou l pa al lage w anba yon tren sou I-95. Nou wè kapasite Bondye, pa vre? Bondye gen teknik yo. Bondye wè pi lwen pase w. Se Bondye ki konnen sa w ap devni demen. Se Bondye ki konn sa k pral pase demen. Se Bondye ki konn sa k pral rive demen. Se Bondye ki konn sa k pral rive aprè yon segond. Se Bondye ki konn sa m pral di aprè m fin di sa m ap di la. Se Bondye ki konnen ki papye k pral tonbe pandan semèn nan. Se Bondye ki konn kiyès ki pral geri aswè a. Men sèl sa m ap di w zanmi m, se pa yon pastè ki pral fè l pou ou. Se pa yon apot, se pa yon dyak, se pa frè Duckenson, se pa pastè Jonas. Moun k pral fè l pou ou a, li rele Jezi de Nazarèt. Mande Senyè a pou l touche w aswè a. Mande Senyè a pou l fè w yon moun ki mache dwat nan prezans li. Fè l di w, fè l fè w yon moun ki, fè l fè w se youn nan moun ki jis yo, ki pral selebre non l. Zanmi m, dlo nan zye w sa a, li gen pou l seche, pa vre? Anpil moun k ap viv Ozetazini, ki pa gen papye, se sou tansyon y ap fonksyone. Paske gen ladan yo ki nan yon bon ti travay, men kat travay la pral ekspire. Poko gen pawòl ki sòti pou TPS vrèman, ki pa konnen sa yo pral fè, e ki gen tout yon fanmi sou kont yo. Men m ap di w yon sèl bagay zanmi m. M ap di w yon grenn bagay zanmi m aswè a. M pale anpil se vre, men Bondye enspire m pawòl. Sonje byen m te di Bondye pou l itilize m, pou l sèvi avè m aswè a pou w kapab beni. Mwen menm k ap di sa m santi m beni. Mwen menm k ap di sa m santi Bondye ap kominike avè m. M santi Bondye ap di m de bagay pou m kapab di w aswè a. M p ap di w de bagay pou m di w ke, pou m ba w espwa, pou m di w sa pral chanje. Zanmi m, ban m di w yon bagay. Vi espirityèl ou, pa janm pèdi sa. Dezyèm bagay m ap di w, en. Dezyèm bagay m ap di w aswè a, pataje live la, en. Dezyèm bagay m pral di w. Pa chèche gen pwoblèm avèk Bondye. Kite sa w ap fè ki mal la. Kite, ou konnen pi byen pase m. Ou konn pi byen pase m, pa vre? Ou konn pi byen pase m. Ou konn pi byen pase m nan sa w ye a, nan sa w ap fè a. Nan sa w ye a, ou mèt pase tout tan w anba tout live. Ou mèt bay konbyen kòb nan tout live, nan tout legliz, anyen p ap mache. Ou konn tèt ou, aswè a di, Senyè, m deside. Mwen deside, mwen deside, mwen deside, mwen deside pou m abandone tout sa ki kontrè avè w. Mwen deside pou m kite tout vye pratik, pou m kite tout vye bagay mal ke m konn ap fè oubyen m konn ap di. Retire tout espri de mechanste lakay mwen, tout espri pou m detwi moun, tout espri pou m rayi moun, paske moun nan fè yon bagay ki bon. Mande Senyè a pou l kapab chase tout move espri. Gen de espri se espri dyabolik yo ye. Espri rayi moun, espri pa vle wè moun, espri devan byen dèyè mal. Sa pa soti kot Bondye. Espri pou toujou panse mal de moun. Espri pou toujou ap di de bagay mal de moun. Li pa soti kot Bondye, pa vre? Espri ipokrizi, w ap pale avèk frè Duckenson, men sepandan ou pa moun frè Duckenson, li pa soti kot Bondye. Nou bezwen mande Bondye aswè a pou l chanje nou. Sonje m te di ane 2019 sa, se yon ane de chanjman. Mwen te di Bondye ke ane 2019 sa, ke l pase a radyo a nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt nivo. Paske di, Senyè, nou vle sispann jwe nan levanjil. Nou vle sispann fè levanjil pou fè moun wè. Nou vle chanje done yo, men nou p ap ka chanje l san ou menm. Di, Senyè, batay sa m ladann nan, m p ap ka genyen l pou kont mwen. Chak fwa ke m ap batay pou m kite peche, pou m kite peche, dèfwa, m ap pran dimansyon, m ap pran dimansyon, e gon bagay ki rive, gon bagay ki rive, ènmi an itilize yon moun oubyen yon bagay ki fè ke mwen tounen nan menm bagay la. Konsidere di m pa kochon aswè a, Senyè. Mwen pa kochon, m p ap fin benyen nan bèl dlo sa a pou m ap vin woule kò m atè nan tè sal sa ankò. Konsidere tèt ou pa kochon. Konn sa k rele kochon an? Di, Senyè, m pa yon kochon. Di m pa yon kochon, m p ap benyen nan yon bèl dlo m soti epi m woule kò m nan labou ankò. Di m vle kite vi sa a, mwen vle kite vi sa a. Mwen vle kite vi sa a. Di, gade, ou konn defo, di defo la nan kè w, oubyen ou vle avili tèt ou, avili tèt ou. Di, Senyè, mwen vle kite ti sa m ap fè ke mari pa konnen, madanm pa konnen, pitit pa konnen, pastè pa konnen. Di, m vle kite l aswè a. Di, Senyè, chanje lavi m. Paske si ou, Letènèl pwomèt ou di konsa, l ap fè dwa o mizerab, jistis o endijan. Fòk ou mete w nan kondisyon pou Senyè fè jistis pou ou. Paske gen de jan w ap fonksyone, Bondye p ap fè jistis pou ou, pa vre? Ou vin pou kont ou. Fanmi abandone w, zanmi abandone w, epi pou Bondye abandone w, lavi w fini. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ban m di nou yon ti bagay avan m ale. Ban m di nou yon ti bagay avan m ale. Ban m di nou yon ti bagay. Eseye moun nan, eseye evite moun ki negatif pandan 2019 sa a. Depi w wè moun sa a, li pa la pou l ede w fè pwogrè espirityèlman. Mwen menm ki la, se pa paske m pi bon pase nou oubyen paske m pi dwat pase nou, pa vre? Men pandan 2018 sa, m te gen yon pakèt moun ki pa t ede m, yon pakèt moun negatif ki te sou wout mwen. Men, m mande Bondye pou li, m te mande Bondye pou l kapab chanje done yo, e li travay. M kapab di sa, Bondye chanje bagay yo. Gen de moun, se, yo pa la pou pwogrè espirityèl ou. Zanmi m, gen de moun, ou fè akolit avè yo, ou fè pase pran m, m a pase rele w. L ap pase pou yon vre pou al anba yon lòt live pou n al pase tan nou, pou n al ranse, radote. Men, vin anba yon live pou beni, pou pawòl touche kè w. Gen de moun konnen se avèk dlo nan zye ke y ap tande pawòl sa yo aswè a. Gen de moun mwen konnen se avèk dlo nan zye y ap repase lespri yo. Zanmi, m pa konn vi w, m pa konn vi w. M pa konn vi w. M pa konn pou ki rezon lesyèl kominike m pawòl sa aswè a. M pa t ekri anyen, m pa t prepare anyen. Sa m vle w fè w konprann aswè a la. Bondye pa ta renmen w pèdi, li vle chanje lavi w, li vle pran defans ou. Li vle fè jistis pou ou, hein. Li vle fè jistis pou ou. Li vle fè jistis pou ou. Li vle fè jistis pou ou. Pastè Jonas, priye d'appeler la radio, silvouplè, Pastè Jonas. Priye, rele radyo a pou mwen, silvouplè. Bondye beni w, Pastè Jonas. Rele PDG a, silvouplè. Rele PDG a, souple, Pastè Jonas. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Mèsi Senyè pou pawòl sa a aswè a. Mwen konnen li di, li di. Gen de moun ki t ap atann ke nou di de pawòl ki pou fè kè yo kontan aswè a. Men Senyè, se levanjil sa ki chanje, se levanjil sa, ansyen levanjil. Se levanjil sa ki blese e ki geri. Levanjil sa ki pèmèt nou fè pwogrè. Levanjil sa ki pèmèt ke nou dechaje nou. Ou di vin jwenn nou, nou tout ki santi nou fatige, nou tout ki san fòs, nou tout ki pa gen moun ki pou pran defans nou. Ou di vin jwenn nou. Ou di vini, vini nou tout. Ou pa t fè eksepsyon, chè Senyè. Ou pa t fè eksepsyon. Gloire à Dieu. Bondye fè gras, medam, mesye. Venez vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Pastè Jonas, bonsoir. Bondye beni w PDG, Bondye beni w chak grenn moun ki.